Bonjou, bonjou, bonjou ma fanmi. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? So, sou Ma Fanmi, so, se sèl chanèl ki ap ba w enfòmasyon yo jan yo ye a. Jodi a la se jedi, so, se jedi, nou gen anpil enfòmasyon, anpil, anpil mesaj pou nou jwenn, but apre live nou te fè yè swa a, nou jwenn anpil, anpil mesaj. Sa w ap gad dèyè m nan la, li se yon dlo, yon rivyè, e rivyè sa a li kole avèk lanmè. So, si se Ayiti la, la anba tèt an dlo sa la gen anpil sa yo rele zangi. Ti zangi ou konn wè Ayisyen yo ap peche yo. So, la gen anpil zangi. Men, peyi sa yo, tankou Saint John, Sweet James, Tòtola, Sen Toma, yo pa bay aksè pou moun peche zangi. Si se Ayiti la, ou t ap jwenn chak moun la, gen yon ti pis, gen yon ti pis, ou tande ala goumen, moun ap tchwe moun. But, e pa la nou rive. N ap rete. Mwen jwenn yon pakèt mesaj. Yon pakèt, yon pakèt mesaj. Moun k ap ekri m, k ap di m y ap vini Montserrat le 16, genyen ki di m y ap vin Lagrenad le 16, genyen ki di m y ap vini Sen Vensan le 16, but m pa konnen. Men yo, chif yo anpil. Gen anpil moun k ap ekri m, k ap di m y ap vin Grenad 16, y ap vin Grenad 17, y ap vin Grenad 18, genyen ki di y ap al Sen Vensan 20, genyen ki prale Sen 22. On kantite mesaj. Genyen ki tou di m yo prale Montserrat tou pandan mwa sa a la, yo fè travèse pou yo ale Sen Toma. Kòman nou ye? So, enfòmasyon yo, nou toujou la e n ap choute videyo pou nou menm lè n pa gen tan. Ou wè se pandan m pral travay la, m avèk zo reken an la, so nou tou kanpe. Epi n ap pran yon ti videyo ansanm avè w. So, se konsa, si w sou Masanbi, ou sou Masanbi ki ap ba w enfòmasyon an, k ap choute enfòmasyon yo avè w de tanzantan, but bagay la tight. So, enfòmasyon yo vrèman, vrèman, vrèman tight. Nou ap just kenbe w de tanzantan avèk enfòmasyon. Kisa ki genyen pou vwayaj pou jodi a, pou demen? So, moun ki te vwayaje avèk Winner yè yo, yo vwayaje byen. Moun ki te vwayaje avèk Winner yè yo, yo vwayaje trè, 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 trè byen. E nou vrèman kontan avèk moun ki te vwayaje avèk Winner yè yo. But pou moun ki te vwayaje avèk Winner yo, gen ladan yo ki ta pral Sen Maten, gen ladan yo ki ta pral Tòtola, gen ladan yo tou ki t ap rive Antigua. But tout moun sa yo, yo pase pa kòch la trè, trè, trè byen. But Winner ap frape la, so gen Intercaribbean tou k ap frape, ke ou ka fè tranzit yo pa Provo, but Provo mande viza tranzit, men lè w ap pase pa Antigua, ou pa ka fè, ou pa ka dòmi nan èpòt yo. Barbados, tout bagay yo ap aranje, ou ka fè tranzit Barbados san viza. Ou pa bezwen viza pou fè tranzit Barbados. Ou pa bezwen viza pou fè tranzit Trinidad Tobago. Ou pa bezwen viza pou fè tranzit Beef Island, ki se Tòtola. Ou pa bezwen viza pou fè tranzit la yo. Ou pa bezwen viza tou pou fè tranzit Sen Maten. Yon tranzit se pa yon bagay ke w ap dòmi, ou ka dòmi sou li. Yon tranzit se yon bagay ke ou vini an tranzit, epi ou fè 6 èdtan oubyen 4 èdtan tann yon lòt avyon ki bwale. Se pa tankou m ta di w, w ap vini pou dòmi, pou demen si Dye vle pou w ale. Non, pa gen sa. Menm lè yo pa mande w viza, men yo ba w nonb de tan pou soti nan èpòt la pou w ale. Mesaj yo anpil, anpil, anpil. Nou jwenn yon kantite mesaj. Volim mesaj la wo. Moun k ap mande m, lè yo rive Grenad, kisa y ap fè? Bon, mwen pa konnen. Moun k ap mande m ki di m y ap antre Sen Vensan. Lè yo rive Sen Vensan, kisa y ap fè? M pa konnen. Men, depi nou rive, mwen menm, mwen gen yon staff moun ke m ap ba nou kontak yo pou nou. Moun ki di m y ap vin Grenad yo. Depi w Grenad, rele m, m ap ba w yon staff moun, yon staff grenadyen ak grenadyèn ki ka ba w sèvis. Moun k ap Sen Vensan yo, depi w rive sou sòl la Sen Vensan, fè m konnen w sou sòl la, epi m ap ba w yon staff moun Sen Vensan ak moun Grenadin pou ki ba w bakòp. Moun tou ki ap Monsera yo, depi w rive sou sòl la, fè menm jan an, di m ou sou sòl la, epi mwen menm m ap fè kèk kontak pou ou, m ap ba w kominikasyon, m ap aranje kòman pou mwen menm mwen ka fè w jwenn kèk grenn moun. Ok, videyo sa fèk tonbe sou li, gen yon zanmi m tankou Kesnel Dely ki di m videyo sa mwen fèk tonbe sou li. Ok, gen yon pakèt enfòmasyon, gen yon pakèt moun k ap mete mesaj. Pa egzanp, Nixon Israël di mwen ta renmen bay kèk detay sou Trinidad paske m fè pati de Antiy yo tou. Ok. Misye di l ta renmen bay anpe enfòmasyon de Trinidad Tobago. P ap gen pwoblèm, nenpòt lè w vle bay enfòmasyon de Trinidad Tobago, ou ka rele m epi nou fè yon live ansanm, n ap pale de Trinidad Tobago. Paske ou fè pati de Antiy yo tou. Trinidad Tobago se yon Antiy nan Caribbean nan, but se yon bèl Antiy, men sèlman Antiy sa a se yon Antiy ki hot. Pa egzanp, yo pa renmen bay papye fasil ladan l vre, yo pa vle bay dokiman ladan l. Epi se yon peyi tou ki prèske menm jan avèk Ayiti nan domèn ensekirite. Se pa menm jan non, ki prèske, men yo gen moun k ap mouri ladan yo tout tan tou. Nou gen Nixon. Nou gen Nixon ankò, nou gen Noël Lovena, yon sèl DG pou yon nasyon. Ok. Kesyon yo, kesyon yo, kesyon yo, kesyon yo, ann kay kesyon yo. N ap salye tout moun Aruba yo k ap poze kesyon. Anpil moun Aruba yo k ap poze kesyon. Anpil moun Kiraso, anpil moun Providencial, moun ki Chili, moun ki Brezil, moun ki Ayiti k ap mande enfòmasyon, e moun ki Repiblik Dominikèn, e moun ki tou ki Gwadloup, Matinik, k ap sanble enfòmasyon yo, but enfòmasyon yo se vrèman bon pou anpil moun paske yo di mwen enfòmasyon sa yo se enfòmasyon kle yo. Pa gen lòt chanèl k ap bay enfòmasyon yo jan yo ye a, nou menm nou ba w enfòmasyon an clean. Nou di w kisa pou fè pou gen paspò a, si pou gen paspò a fò w antre sou sòl la, kisa pou fè pou gen work permit la, si pou gen work permit la fòk ou antre sou sòl peyi a. Nou pa di w ka pa gen moun ka vin fè l pou ou are. Youn tou nou menm nou pa gen yon ajans ke n ap travay pou li. Nou pa travay pou okenn ajans. Si yon ajans di w n ap travay pou li, demanti l, nou pa travay pou ajans pou li. Nou ka travay, nou gon ba yon moun yon bourad. Nou jwenn ou bloke yon kote, ou di a m bloke yon kote la a, m ta renmen debloke, nou ta la vle w pèdi vwayaj ou, nou ba w bourad. Nou ba w konsèy. Nou ba w pòt yo, dò yo, bouch, debouche yo, antre soti yo, se li nou ba w. Se sa yo nou ba w pou ou menm, pou fè yon kapasite, pou ou menm, pou gen yon kantite dokiman pou lè w ap deplase ou pral vwayaje. Mwen chak kote m rive, mwen toujou la pou m ba nou ti videyo yo, ba nou views yo. But semèn k ap vini, bagay yo pral grav nan men nou paske n ap fè, n ap montre nou tout il yo nèt. N ap sou lanmè, lè m sèl kote m ap di w, lè m tèl kote m ap di w, lè tèl kote m ap di w, e lè nou ayeryèn tou, n ap fè w wè viv. Nou fè w viv Ozantiy. Jan pou viv li a. Gad jan w ap viv on dlo la. Sa se yon bouchi yo rele l Ayiti. Kote dlo lanmè a kwaze avèk dlo rivyè a. So, si dlo lanmè a kwaze avèk dlo rivyè a, kisa li ka bay? Kisa ki genyen ladan l? Lè li gen zangi a kounye a la yo menm, ann Ayiti, nèg yo mete on stick pou ki kenbe zangi yo. Kenbe zangi yo, fè de seri de bagay avèk zangi yo, men isi la, zangi yo ap gaspiye la. Zangi yo ap gaspiye. Richès peyi a, yo pa pral met pwoblèm ladan l. E sa k fè nou di w, vin Ozantiy, vin fè biznis. Vin travay, vin fè biznis. Vin travay, vin fè biznis. E lè w rive Ozantiy, bat pou chanje dokiman w. Pa gon kesyon rete patriyòt, patriyòt de blood, yes. Mwen patriyòt blood, mwen patriyòt sister, mwen patriyòt frè, family. Yeah, mwen konnen sa. Mwen patriyòt langaj tou, ke m pale kreyòl. Men m pa patriyòt nan sa yo rele dokiman. Kèlkeswa Antiy ou deplase ou ale ladann la, ou mèt te rive nan kenpòt Antiyè la bat pou gen paspò peyi a nan men w. Paske paspò pa w la pa vo anyen ankò sou chèn entènasyonal. Paske kèlkeswa kote ou prale yo, se yon kesyon de viza, se yon kesyon de viza, e Ayiti p ap regle anyen la a, gouvènman nou yo p ap regle anyen, ki bay manti, ki kraze peyi a. Nou manke skilti, manke yon pakèt bagay, nou pa gen yon pakèt bagay ke nou pa genyen. Bon, mwen te kontan ansanm avè nou la a, nan de twa ti bout videyo yo. N ap jwenn yon lòt ti bout videyo ankò. So, more later, but maybe 2 o'clock or 4 o'clock nou ka jwenn yon ti bout videyo ankò ke nou ka vin pale w kòman bagay yo ap avanse. Rete sou chanèl sa, se sèl chanèl ki ka fè w jwenn enfòmasyon yo pi close, pi tight. Masambi FM. Viv, viv, viv ti rivyè a la pou nou wè. Ann viv lak la la pou nou wè. Ansanm. Bouchi a. Gad on rak bwa. Gad on rak bwa. Sa Ayiti nèg yo t ap koupe bwa sa yo fè chabon avè yo. Hein? Gad on rak k ap gaspiye. Konprann? Gad on rak k ap gaspiye. Se sa Ayiti, nèg yo t ap koupe bwa sa yo, fè chabon, kraze peyi a. But la a se yon bouchi li ye, se yon dlo. rivyè ki kwaze avèk yon dlo lanmè. So, sou Masanbi, ou konprann, kòman ou ka restore zòn sa la, anpil, anpil, anpil pyebwa. But, ou sou Masanbi FM, pataje, pataje, pataje chanèl la, so, fè moun yo wè kòman nou menm n ap viv Ozanti.